nan chanm nan, bagay sa yo. Mwen tande l ap di, Jenny Queen di konsa, mwen menm, oh Jezi, m pa t di tèl bagay, m pa t di tèl bagay, m pa t di tèl bagay. Kounya Niki di, Jenny Queen rizèz, ou rizèz. Lè m gade mwen Jenny Queen, vap! Epi ti manzè kilbite. Woy! Plipe! Mwen menm si m pa ka bay zen avèk aksyon, mwen menm m pa bay li ditou. Bidi bidi bom bom. Bidi bidi bom bom. M vin a vye fè m pou m bagay cheve m. M vin a vye fè m pou m repase cheve mwen lè cheve mwen degaye. Lè m gade m wè Jenny Queen ap fofile vye fè a pou l fout tifi a kout fè a. Vye fè m achte byen chè pou cheve m. Fi a pran fè a l ap fofile l. Fi a pran fè a l ap fofile l pou l kase tèt pitit moun yo. Mezanmi, lè m gade m wè. Sa la yo panse sa vle di li di oh mwen menm moun pa janm leve men nan figi m ah mwen moun ki di sa mwen menm ki di sa oh m ap fè nou peye sa moun pa janm leve men nan m ap fè nou peye sa kalòt la m pran m pap dòmi avè l pou e kalòt la timoun li soti devan machwè l ale sou do nen konsa like kradap li soti konsa. Sot bò zòrèy la rive nan nen. Sa vle di son do men Jenny Queen te gon bag nan men l. Vlèp nan bèk manzè. Pouch! Separe bagay sa yo, m tande yo di woye plan m. Sa vle di, men menm ansanm avèk Jenny Queen nou fè plan pou l bat tifi a. Podyab mwen m pa konn si Jenny Queen te pral bay tifi kalòt non. Sa rete la. Kounya la lè tout pawòl fin pale, bagay sa yo. Gwo diskisyon nan otèl la, sekirite mete n deyò, bla bla. Yo rele sekirite pou nou, yo flanke nou deyò nan otèl la. Pa gen pwoblèm. Sa rete, m vin konnen Jidota ti dam, e mesaj moutre, bagay sa yo. Mwen menm nan moman an, Li ap tande bagay la kal pale. Ou konprann? Mwen menm nan moman lan, mwen m pap lage chay sou moun, men an menm tan, men an menm tan, gen de bagay m di, gen de bagay m di, se pa rapò a sa pitit lan li ki di m ke yo di. Èske w konprann? Gen de bagay m di l tou, se pa rapò a sa li di m yo di ki fè m di l. Gen anpil bagay ki pale ni tou m pa gen pou repete sa ki pale. Èske nou konprann sa m ap di nou an la? Bay pou nou sispann ansanm avèk bagay zen sa paske m pa vle l wè bagay pou m pa sa. Bon twòp bagay ap fèt Jenny yo, jiska mentnan mwen menm m pa konnen m gen anyen ansanm avè yo. Si yo gen yon bagay ansanm avè m, sa se pwoblèm pa yo. Konprann? Sa se ap pwoblèm pa yo. Bon. Bagay sa fin pase, sa vle di, e Julio pa la ti dam nan, li di ki te la ti madanm ni, bagay sa yo, konprann? M santi m fyè, m santi m se premye, plip plip, plip. M santi m fanm nan fann mwen, m santi m fanm nan fanm mwen. Ou konprann, m wè nèg la rejte lòt ti dam nan, bagay sa yo. So, m poze, bagay sa yo, Niki tou li menm li poze, l fè afè pa l. Tout moun rete nan limit yo, sa fin kanpe la. Dezyèm bagay ki pral mete deziyon, se manzè Lovely, manzè Lovely ki sot kote l soti, a tout manzè Landy, a tout manzè Dora, ki sot kote yo soti, ki vin mete dezinyon pami moun. Gon Bondye nan syèl la timoun. Adje! Premye bagay, Lovely tèks mwen, Lovely, dam zenyèz la ki toujou ap bay zen an. Chanèl yo, moun chanèl yo. Moun chanèl yo. So, wi m santi m ofisyèl. M santi m ofisyèl. Ou wè m oblije ap pale konsa timoun, ou wè m pran live la.